Rivalite ant Messi e Cristiano Ronaldo, c'est fini. Avan ke mwen rantre nan detay yo, banm fè yon ti parantèz sou kijan mond lan wè toule 2 jwè sa yo. Messi se yon jwè nou tout konnen se youn nan jwè ki pi entèlijan nan mond foutbòl la. Men yo toujou di ke jwè sa se yon jwè FIFA chwazi, se yon jwè ke FIFA fabrike. Nou tout konnen ke Messi se yon jwè ki trè fò, ki gen anpil talan, jan l jwe, fason l jwe, e avèk tout metriz e kapasite ke Messi genyen pou l kapab ba w gòl. Ebyen malgre sa, moun pa sispann kritike Messi sou pretèks se yon jwè ki chwazi pa FIFA, se yon jwè FIFA fè, se yon jwè FIFA e bay bourad pou l avanse. Se yon jwè ke FIFA pwograme des occasions pou Messi kapab atenn objektif li. Se sa tout moun toujou ap di de Lionel Messi, se yon jwè chwazi pa FIFA. Sa, nou klè sou sa, ok. Dezyèmman, nou gen pou Cristiano Ronaldo. Yo wè Cristiano Ronaldo tankou se yon nèg ki fè tout afè l pou kò l, se yon nèg ki chaje ak talan, ki entèlijan tou nan mond foutbòl la. Misye gen anpil teknik, anpil kapasite, misye gen anpil metriz pou l kapab atenn objektif li tou. Sa di se yon jwè ki konplè, menm jan ansanm avèk Messi. Men yo wè nèg yo, yo trè diferan. Pou pa Cristiano a, yo fè w konprann ke Cristiano pa jwenn èd nan men pyès moun, se Cristiano ki ganye tout sa l ganye, se avèk fòs li. Pandansetan Messi, yo di se yon sistèm ki chwazi Messi, ok. Pandansetan pou Cristiano Ronaldo, mond lan adopte slogan l toujou fè, chak kan Cristiano Ronaldo fin fè yon gòl, li gen yon jan li selebre l, w ap wè mond lan adopte slogan sa. Pou n fini parantèz la, se konsa majorite moun wè Messi e Cristiano Ronaldo. Ok, nan kòmansman videyo a, mwen te pale de rivalite ant Messi e Cristiano Ronaldo, c'est fini. Rivalite sa fini, se depi lè Lionel Messi fin chanpyon koup di mond lan. Imajine w, nan laj ke Cristiano Ronaldo ye la, petèt li kapab vle patisipe nan lòt koup di mond ankò, men nan laj sa ke Cristiano ye la, li ka chwazi pa patisipe ankò. Ebyen, depi lè Messi fin chanpyon koup di mond lan, c'est fini. Yo pa gen tandans konpare Messi ansanm avèk Cristiano ankò, paske Messi chanpyon tout bagay, Messi gen tout twofe lakay li, Cristiano li menm, li pa gen twofe ki rele mondyal la. Franchman, men nan ki kontèks nou di ke rivalite a fini, paske Messi devan, li devan nèt ale. Yo p ap fokis sou Messi ansanm avèk Cristiano ankò. Messi kounye a la, yo pral fokis ansanm avèk li sou Mbappé oubyen Haaland, lòt jwè, jèn nouvo jwè yo k ap vini an. Yo pral kòmanse mete Messi anfas a jwè k ap vini yo la. Pa egzanp, Mbappé se yon jèn ti jwè, li kapab ganye yon pakèt twofe tou, paske misye trè jèn. Ebyen, yo pral toujou kapab mete, yo pral toujou kapab kreye yon tandans pou yo mete Messi anfas li.